Bon, antanke jèn, mwen konn trik tout jèn parèy mwen. M panse ke lè yon jèn ap pale ansanm ak ou, li anvi genyen rezon, li ka envante de choz pou l kapab fè w kwè nan sa ke ou sipoze kwè an. Sa vle di moun nan pa bezwen kòmsi vin sou ou pou l vin di w li renmen w non. Pa rapò de jès, fason l ye. Mwen konprann sa byen, Sandy. E m te gentan atann a tout sa. Depi lè w te di m manman l mouri an, m te gentan konnen li t ap gen tout sikatris sa yo. Men ti maman nan vi sa pa fasil. Cheri a, m antre anndan. Ou konn kouto. Ou konn kouto a? Ou konn kouto nou gen anndan? Wi, kote w ta pral avè l manman? Hen! M antre anndan cheri. Ou gen yon kouto sa pou m te vin brase anndan l.